Salut tout moun, mwen trè kontan ansanm avèk ou pou videyo sa. Ou nan Stephanie Menadi Kitchen, jodi a m pral fè pwason. E pwason se youn nan manje ke mwen menm mwen renmen anpil, anpil. Ok, nou konnen nan peyi Etazini, m pa konnen pou lòt peyi etranje yo, men isi, le plus souvent, lè w al achte pwason, yo toujou deja netwaye pwason. I mean, yo pa fin netwaye l nèt, ou menm antanke Ayisyèn, ou pa inikman vini lakay ou avèk pwason an, kit ou te achte l frozen, oubyen ou te achte li fresh, jan mwen menm m achte l lan, ou genyen pou w pase men ladan l, paske li poko fin netwaye vrèman pou nou menm espesyalman. Ok, ou wè pwason an, men ou wè pati sa, li trè enpòtan. Sa se gòje pwason an, ok. E sa fè gen anpil moun ki pa manje pwason lakay moun akoz de rezon sa yo. Ou bezwen retire gòje pwason, ou bezwen retire lalwèt pwason an. Ou wè la, ou definitely bezwen retire l. Ou bezwen pran kouto, pran kouto a pou w anlve sa. Pati sa li menm, se pa tout moun ki retire l. Gen moun ki di li pa nesesè. Bon, mwen menm, m toujou retire ti pati sa. Ok? Bon, m pa konnen pou nou menm. Bon, m ba nou yon ti story. Papa m se moun Tomazo, ok? Lè m konn al pase vakans, lè m te ann Ayiti, e si w se moun Tomazo, w ap konnen pale de letan. So, letan li menm, li gen dlo dous, li gen dlo sale. So, sa ki pa manke Tomazo, se pwason. Chak jou, lè machann pwason yo ap pase devan lakay la, I mean, yo pase chak jou, depi avan midi, 11 è midi yo, menm se lè sa tout machann an pwason ap pase pou y ale nan mache a. Mwen lakay mwen, yo menm, yo gen moun yo menm ki gentan tou pase lakay la pou bay pwason an. Yo fè sa ni pou lèt bèf, mwen menm, m se yon timoun ki pran anpil lèt bèf. So, yo toujou gen moun yo ki tou pase bay galon lèt nan maten. Menm jan avèk pwason tou, yo toujou gen yon moun ki tou pase bay pwason lakay la. Wi. Ou bezwen filange pwason an, ok? Epi, ou ka filange l vètikalman, orizontalman, sa va depan de ou menm. Ou wè la, mwen gen yon dlo sèl sou kote. Ou wè lè w ap netwaye pwason an, ou mete sèl nan dlo sa la, ou mete sitwon pou w ka foubi anndan pwason an. Men ou bezwen yon lòt resipyan ki gen dlo pou mete sèl, pou mete sitwon. Epi pou w grate pwason an menm, ou bezwen kenbe pwason an konsa. Se kòmsi pou kouto ap vini nan sans vè ou menm. Ok? Se konsa. Si ou fè li dwat, pa anba, ou p ap retire pyès kal. Ok? Men pou retire kal, se konsa pou kenbe l, se konsa pou vire l. Yo gentan retire majorite kal yo, men kanmenm gen kal. Ok, sitou nan tèt pwason yo isi. Oh my God, timoun, toujou grate tèt pwason yo byen. Tèt pwason yo toujou gen bon ti kal ki rete ladan yo. Jan m t ap di nou, nan peyi m mwen menm, espesyalman Tomazo, yo pa netwaye sa yo pou ou. Se ou menm ki fè tout bagay. Se ou menm ki koupe pwason pou retire trip pwason, koko pwason, m p ap di betiz non. Bon, m pa wè ki lòt fason pou te ka esplike nou sa. Men, ou wè pati sa, vwala. Ou met yon ti fòs sou kouto a, ou pran pwent kouto a pou leve sa. Fò l pa glise. Ok? Jan m di w lan, yo konn vann pwason tou konsa. Se premye vyann ke mwen menm, m te konn, m te aprann netwaye. Mwen menm avèk yon kouzin mwen. Nou te konn fè ti nanèt. Yo te konn fè nou ale nan lagon an, al chwazi ti pwason piti yo. Epi yo ba nou ti chodyè pa nou. Epi kounye a la, nou menm nou pran ti pwason piti yo, nou fè boulèt avè yo. Yo rele yo ti nanèt, nou fè boulèt ansanm avè yo, nou pase nan farin. So, se konsa m te kòmanse. Ok, men. So, isi, yo gentan fasilite nou latach, yo gentan retire majorite bagay, men nou menm nou bezwen kòmsi retire rès sa ki rete yo, fè travay nou lakay nou. Pa bay pwason an santi di, make sure nou byen netwaye pwason an. Alright. Kounye a la, lè w fini, ou wè sitwon an, ou bezwen pran sitwon an pou fwote anndan pwason an, paske fò pwason an blan. Vwala. Sa se lè w fin netwaye majorite bagay yo wi, epi w pran sitwon an pou fwote anndan pwason, pou pwason an blan, pou l bèl. Epi w pran kouto w pou filange l, pou bon sèl, bon epis, bon asid kapab byen penetre ladan. Vwala. Epi kounye a la, ou pral lage l nan dlo sa la, nan dlo sèl a sitwon an, ou konprann. Epi, sonje sitwon. Sitwon li menm, lè w ap netwaye pwason, ou wè kò sitwon an, pati ou wè ki vè la menm, li bon. Se li menm ki retire sant santi di a. Ou bezwen pran l pou fwote pwason an tou. Lè w prije sitwon an, ou fwote l, ok, li netwaye l se vre, li fè l blan, li ba l asidite, men sant santi di an, m p ap ba w manti, se po sitwon an ki desann sa. Men tèt pwason an la, la gen anpil kal. Se pa bagay pou moun vrèman netwaye anndan lakay ou. Nou konnen jan kay isi fèt. Ann Ayiti, ou ka chita nan lakou la epi w netwaye pwason. Ou wè la, la yo gentan retire koko pwason, pa vrèman gen, men menm, m konsa menm. Epi lè ou chita nan lakou ann Ayiti pou netwaye pwason, epi granmoun nou di nou, e, al jete dlo sa a, bese men w. Lè w ap jete dlo pwason, ou pa annik voye l atè a non, fò w bese men w pou vide l tou dousman yon ti kote. Sinon, si w annik voye l konsa, voup, li gaye, mouch, epi sant lan, oh, l ap pran katye a, l ap pran zòn nan nan men w. So, peyi isi, mwen menm, depi w wè m fin netwaye pwason an la, fò m al mape tout bagay, fò m al fè ti dlo klowòks, dlo sitwon, fò m mete mistolin nan dlo pou m mape, epi pou m tou chanje gabich mwen, menm lè li poko plen, fò w tou pran sa ou mare li epi w jete l nan benn nan. So, se konsa. So, make sure anndan pwason an pa glise, ou retire gòjè pwason an, ou retire lalwèt pwason an, ok, ou retire tout bagay, ou pran ti pwent kouto a la, ou grate l, ou wè la, men ou byen netwaye pwason. Yo di m peyi Akayè manje anpil bannann a pwason. M p ap ba w manti, Tomazo tou gen anpil, anpil, anpil pwason. Manman m se moun Latibonit, ok. So, nou manje anpil lalo. Men papa m se moun Tomazo. La nou manje anpil pwason, nou bwè anpil lèt bèf. Vwala. So, se konsa, jan m di w lan, pou filange a, ou ka fè l nan stil ou vle. Ou ka fè l plizyè, ou ka fè 4, ou ka fè 3, ou ka fè l nan sans vètikal, ou ka fè l nan sans orizontal. Ok, men nòmalman, si pwason an potko netwaye, nou konnen premye choz a fè, se koupe nan ke pwason an, koupe nan zèl pwason an, koupe pwason an, retire koko pwason an, retire trip ki anndan l, epi la kòmanse retire tout lòt bagay yo, tankou gòjè, trip, epi netwaye pou pwason an blan. Ok? So, lè w ap koupe nan zèl pwason yo tou, pa koupe tèlman anpil non, paske se bote pwason an. Pwason sa menm te tou achte l konsa, yo koupe l konsa, men nòmalman, pou gen bèl pwason woz m konn achte, oh, m pa fin koupe ke a nèt paske se la bote. Ok? M retire anpil, but m pa retire tout. Ok. So, lè w fin bagay pwason, ou pran menm po sitwon an, ou wè sa m sot fè a la, ou byen lave bagay ou te fè pwason an, sitou avèk po sitwon an. Ok? Ou pa sèlman just voye yon ti dlo epi w mete pwason an. Tout sa yo, y ap fè bagay ou santi di. Y ap fè pwason santi di. Byen ke li pwason deja, men si w pa pran, si w pa fè byen, pwason ap gen yon sant santi di anpil. So, ou menm ki poko konnen kòman pou fè epis, nou konnen gen videyo epis deja sou chanèl la, nou ka toujou fè sa. Nou ka toujou pataje l pou nou ankò sou Facebook. Ok. La m mete yon ti bouke gani, epi m mete yon piman pike, m pike yon ti jiwòf ladan. M pa inikman lage jiwòf la konsa pou l gaye. Si se sòs ou pral fè, pwason, ou annik mete l la, ou mete lwil, ou mete bè e pat tomat, tout sa, epi ou fini. Men si se fri ou pral fri pwason an, ok, ou pa bezwen tout sa. Ou, depi w fin epise, ou mete l chita yon kote pou yon 30, 20 minit, pou yon 20, 30 minit, epi pou kòmanse mete pwason sou dife pou kòmanse kuit. Men si se fri ou pral fri l, ou pa bezwen tout bagay sa, ou pa bezwen piman pike a, bouke gani an. Ou sèlman bezwen bon epis, ou kite li tranpe nan epis lan pou kèlke minit, jan mwen di w lan, epi ou pase l nan farin. So, men jodi a m pral montre w fason ke mwen menm, kòman mwen fri pwason an tou. Ok, jan m di w lan, pa worry avèk bouke gani an. So, epi, ou pa vrèman bezwen mete lwil tou lè w pral fri l, men se jis pou montre nou. La, mwen gen all purpose flour. All purpose flour a, se farin Frans, ok? Sa vle di se farin yo itilize pou tout bagay. Ok? Mwen renmen pase farin mwen nan paswa. Sitou an Ayiti, si w achte farin ou, ou definitely bezwen fè sa paske yo konn gen anpil bagay ki pa bon ladan yo. Se lè w pase nan yon paswa ki byen fen, se lè sa w ap wè. Men pou isit li pa nesesè, men mani an toujou rete nan mwen menm. Ok, m toujou sizonnen farin mwen avèk sèl, epi pwav jiwòf, epi m mete yon ti poud paprika avèk yon ti poud cayenne pepper. Pou paprika avèk cayenne pepper a, li pa oblije, men ou definitivman bezwen mete yon ti sèl avèk yon ti pwav ladan li pou mikse farin ou, pou pwason ka gen bon gou. Epi, ou mete lwil ou cho. Ou mete lwil ou cho, pa mete lwil lan pou l twò cho, pou l pa sote pwason an. Paske ou bezwen pou pwason an kwit. Konsa tou, ou pa bezwen pou lwil lan frèt. Men ou pa bezwen pou l twò cho, bezwen li pou li medium. Si l twò frèt, pwason an ap brile anpil lwil. Ok, si l twò cho tou, pwason an ap sote. Kò l ap kwit epi anndan l menm pa kwit. Fè atansyon avèk sa. Ok. La, ou bezwen byen poudre pwason an. Lè m ap di poudre, se pa poud poud non, men avèk farin nan ki gen seasoning nan ladan l. Pou byen pase l sou pwason an epi ou mete l tou dousman. Pa lage l, pa vannit bagay li non. Ou mete li tou dousman pou lwil pa vole toupatou, ni sou ou tou. Epi lè yon bò fin kwit, epi ou vire lòt bò a. Men pa plede ap plede vire l, vire l, vire l. Make sure lè w fin lage l nan lwil la, ou ba l kèlke minit avan pou w kòmanse vire l. Vwala. M toujou gen yon paper towel, kòmsi yon napkin, lè m fin fri nenpòt bagay m ap fri a, m toujou mete li ki pou ka retire excess oil a, ki ka retire anpil lwil. M pa sèlman kouri al mete l nan asyèt kote m pral sèvi moun nan, men mete l sou yon papye pou lwil la ka yon ti jan degoute. So, n ap fè yon dezyèm ankò. Nou pase farin nan, nou pase li, ok, pou l byen poudre pwason an, epi ou fri pwason an. Ok. Pou fri pwason an, jan m di w lan, li pa pran anpil tan. Sa pa, se ou menm ki pou gade koulè pwason an. Ok. Use your mind. Vwala, wè, ou, pwason sa vrèman bèl. Bèl grenn pwason. Ok. Si ou vle, ou ka mete plis lwil menm ki ka kouvri tout pwason, tout kò pwason an nèt. Lè sa, l ap pi bon. E mwen menm, m just fè li nan sa. M pa fè l nan yon bagay ki pi deep. Men si w fè l nan bagay ki pi deep, kòmsi ki pi fon pou mete lwil la, li ankò mye. Ok, jan m di w lan, m mete l nan yon napkin. Epi, men pwodui final nan pwason fri a. Men mwen menm, jan m di nou, pwason se yon bagay m renmen. M renmen l a bannann, m renmen l a diri, m renmen li grill, m renmen li an sòs. Ok. Epi la, nou pral montre w kòman ke mwen te fè l an sòs. Se toujou menm pwosès la. Ok, men fwa sa, nou pa ap itilize farin paske se pa fri nou pral fri. Ok, m ajoute lwil. M poko ap mete dlo. Ti dlo ou wè epis lan avèk pwason ap rann nan, se tout sa m bezwen pou kounya. Epi m mete yon ti poud sa, yon ti poud epis. Ok, m mete yon bokè gani, ten a pèsi. Epi m pike piman avèk jiwòf, jan m di w lan, pa annik mete jiwòf la konsa. Ok, kounya la menm nan lè w fini, ou pral kouvri l, men n ap mete yon ti bè avèk yon ti pat tomat pou n tou toufe l. Epi m renmen mete yon ti asid konsa ladan li. Ok, epi n ap mete pat tomat, n ap mete bè. M sonje lontan, granmoun mwen yo, sitou defen grann mwen lè m al an vakans, depi w wè yo di m fè yon epis vyann, mwen gentan konnen fò m mete ti piman pike mwen, epi fò m mete magi bè, magi pat tomat. Se menm jan tou, depi yo di m mete pwa sou dife pou sòs pwa, m deja konnen ke sòs pwa a fò l gen ti lwil, fò l gen lay, fò l gen pye pwawo ladan l. So, se konsa ke m te kòmanse. Epi la, nou kouvri pou pwason an kòmsi toufe, jan m di w la, nou poko mete dlo. Ok, kounye a, lè l kòmanse ap bouyi, nou wouze l sou kote a. Nou p ap fè yon bouyon pwason, byen ke m renmen bouyon tèt pwason, men la n ap fè yon sòs pwason. So, kidonk, ou pa bezwen mete yon vidany dlo. Ou pa bezwen anpil dlo, ou mete yon ti dlo pou l fè yon ti sòs. Pou fè ti sòs ou byen kole, byen gou. Ok? Nou konnen Ayiti lè n ap fè epis, sitou lè n pral pile jiwòf, fò n mete pilon an e degoute oubyen nou mete l bò dife a si nou bezwen l byen rapid. E pou pile jiwòf la byen fen, e pou mete siv ou avèk lay ou, ou pile l, apre sa ou ajoute piman, epi la ou mete magi bè, magi pat tomat. Vwala. Kounye a nan peyi isi, se yo just blende epis lan, mete nan frijidè a chak lè w ap sèvi, epi w sèvi ladan l. Nou fè epis pou diri, nou fè epis pou vyann. Ok, lè sòs ou fin byen mare, vin byen pwès. Kounye a ou mete zonyon, piman dous. Si w vle ou ka mete zonyon vyolèt, mwen renmen zonyon vyolèt tou. Ok, epi ou mete zonyon blan. Ok, ou ka manje l konsa. Mwen menm sa se yon pwason konsa m te fè. Defwa m fè l fri, m fè l grill, m manje l a salad, m manje l nenpòt fason. Pa mande Bondye si se smoke fish menm, men yon pwason m t ap fè sou grill. Se te bèl bagay. Epi la, men pwodui final, pwason avan, men pwason fri an. N ap wè ankò pou lòt videyo.